E abòne avèk chanèl Andy Officiel la pou te ka jwenn plis videyo. Aktive notifikasyon an. Baw. Waw. Depi yè m pa wè pitit mwen an menm, fò m al bò sè m nan wi. Nòmalman fò m al bò sè m nan m al wè pitit mwen an mesye. Kèt, menm si m pa ka pote anyen ba li vre men fò m ale. Nòmalman fò m ale menm. Si m gen plizyè jou depi m pa wè pitit mwen an menm, fò m al wè l. Nòmalman fò m al. Ok, banm fon chita. Banm fon chita anvan m. M ap fon ti poze la, anvan m antre. Banm reflechi kèlke bagay la, mesye. Waw, mesye. Gad lavi a di mwen, mesye. Waw, mesye. Waw mesye lavi a di mwen nan tout sans mesye, mwen menm mesye nòmalman mesye, se sa pou m ta fè sa m ta fè a mesye, nòmalman m ka paran m, m ap byen viv mesye, m al antre an relasyon avèk yon fi, nòmalman fi an vin ansent kounye a paran m mete m deyò nòmalman, jis son sè m ki pran pitit la, just m pa ka okipe l tèlman m pa gen lajan, waw mesye m gon bagay m ta. M ta dwe fon bagay la wi. Just paske sèm nan toujou gon bagay menm paske m pa janm ka bay kòb. Nòmalman fòm jere sa wi menn. Mesye fòm fon jan m jere sa wi. Waw mesye fòm jere sa wi menn. Sa m ta fè la menn. Waw. Nan sans sa fòm jere sa wi menn. Ok m konn sa m pral fè. Nòmalman m konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè mesye. M konn sa m pral fè. Oh, genlè pa gen moun la sèm. Oh frèm kòman ou ye la? M konnen. Ok. Oh sèm, depi talè m vin la m rele. M tann non m pa wè bagay. Ok. Nòmalman sèm, jodi a m vin la epi m te ka just m reyalize yon bagay, just m vle remèsye w pou sa paske ou ede m anpil paske nan moman m te fè pitit la just m pa t ka okipe l. E ou menm ki te just kanpe avè m, just m renmen sa anpil. Nòmalman, m renmen sa anpil, m vin remèsye w pou li. M di w mèsi anpil, sè m. Bon, ou konnen se ou ki e frè m ou ye, jis se pou m te bay tout gout san m pou mwen, fòk m te ede w. Ok, mèsi anpil paske ou te fè anpil sakrifis pou mwen, m di w mèsi anpil. E w ap rekonpanse sa yo nan men m. Paske m gon bagay m pral fè la, depi l reyisi, nòmalman w ap jwenn anpil bagay nan men m nòmalman. Paske sa m pral fè a se yon bagay m poko ka esplike w li non paske m poko gen laj nòmalman pou m esplike w li. Menm si m konnen, men sè m, an palan de sa, èske w pa gen ti mennaj nòmalman? Non, ou konn si m te gen m t ap mete w alèz. Pa ban m manti non. Non, m t ap mete w alèz. Wi ok. Men sè e sa m te vin di w. Pandansetan, ban m rele Naïka pou ou. Ma fille! Ok. Bonswa pitit mwen. Vin chita non. Ok. Kòman w ye menm? M ap fin ranje bagay mwen anndan. A men ok sè m. Dakò. Men kòman w ye menm? Ou te manje? Kèt mesye, papa pitit sa pa janm pot anyen pou li non. Bon si se pat mwen menm, kòman l t ap fè okipe pitit sa? Bon antoulèka, se gran sè l m ye, m te fèt pou m ede l. M ap toujou fè sa m kapab pou pitit. A chak fwa w vin la, ou pa janm pote anyen pou mwen. Pitit mwen, bon pou m byen di w pitit mwen, e pa mwen menm ki ta vle pa pot pou ou pitit mwen. Nòmalman pitit mwen, se just e lavi a k konsa, paske lè m te fèk renmen a manman w, just, m pa t gen, m pa t konprann sa k lavi a, epi m te just met yon pitit nan vant li, epi just m pa t ka vin okipe l. Pou m byen di w, se pa sò la, just, m pa konn sa m ta fè. M te ka gentan fou deja, paske nòmalman, m ta pral pran w, m ta pral mete w nan yon kay, menm si m pa konnen tou. Nòmalman m ta pral mete w nan yon kay, m t ap grangou, w t ap grangou. Sa te ka ban m yon foli epi m te vin fou. Just, e, si e pa sè m nan, m pa konn ki bò m t ap ye. Just, e pa vle m pa ta vle pitit mwen. E gen m pa gen nòmalman. Men pitit mwen, ale, al jwenn sè m la, m wè w poko benyen, fè l benyen w nòmalman, epi mwen menm m pral jere yon bagay la, nòmalman epi m pral tande. Ok, ou mèt leve la, al jwenn, ou mèt leve ale. Kounya m gentan fin pale a pitit mwen la, tout bagay ok kounya menm. Tout bagay ok menm. Waw, kounya fò m ale. Fò m ale. Fò m al jere sa. Kèt. Fò m al jere sa. Oh! Papa, m vin kote w wi. Pitit ou gen pwoblèm, pitit ou gen pwoblèm. Mèt chita. Ok, pitit ou gen pwoblèm, papa. Pitit ou gen pwoblèm, papa. Ii, pitit ou gen pwoblèm, pitit ou gen pwoblèm. Bon, gen bann lajan. Wi, papa, wi, papa. Ay, mwen m pa ka manje, papa. M gon pitit ke m pa ka okipe, sè m nan k okipe pou mwen. Sa vle di, m ap mal viv, papa. Ebyen sa w ap fè? Ay, papa, m gon zanmi m, m ap pase misye. M gen lajan. M ap pase misye. Pa gen pwoblèm non. Lajan sa m ka fè. Ok. Bon travay. Travay, travay. Ay, pitit gason m, li pa fasil non. Ay, bagay yo difisil, pitit gason m. Difisil. Sa vle di la, se mwen gen plizyè ti boulèt, se youn nan ti boulèt yo ou ta bay. Ah, ou konnen. Pa gen pwoblèm, pase m gen plizyè poul, y ap fè pitit. Pa gen pwoblèm. Men sa w fè. M ba lè dyab la pou ou mèt ale, epi aksyon rive, w ap ou mèt kouche sou kabann ou w ap jwenn lajan. Pa gen pwoblèm, papa. Ok, papa. Ok. Sa w gen pitit mwen, sa w genyen? Kisa w manje k fè vant ou ap fè w mal la? Oh, ou pa konn abitye gen vant fè mal deja, sa k pase? Kanpe, m kanpe. O sèvitè. O, sa k gen la? Konnen nou la wi menn. Apre sa menn, fò al legliz la wi menn, m pa ankò al legliz la. N ap fè yon pase. Konnen. Nou prale. An pa tann kote w sot la. Ou konnen m sot kote yon zanmi m la, yon zanmi, sa m di la. Yon zanmi. Ebyen m ap tann ou legliz la wi menn. Men pa gen pwoblèm, m ap vini. Ebyen ok menn. M ale wi menn. Bon ok. Ya. Wouyy pitit mwen sa gen, sa gen, sa gen. Ey bon m rele papa l. Daïka, Daïka, Daïka wi. Bon m rele papa l. Daïka, bon m rele papa l. Mezanmi, mezanmi. Alo, frè m, men mwen Daïka malad la l sot tonbe frè m. Men Daïka pa pale non frè m. Oh, kèt, m pran apèl la mesye. Kèt kè sa? Alo, sè m, sa k pase? Woy! Pitit mwen malad? Li tonbe? Woy, woy, m ap vini, m ap vini, m ap vini. M ap vini, m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Avan n kòmanse, mesye sa nou wè ki chita, se yon nèg ki te ka paran nòmalman misye t ap byen viv, epi li ka rive renmen avèk yon jèn fi. Nòmalman lè l renmen ak jèn fi a, epi manman l pa t asepte, epi manman jèn fi a te vin met jèn fi a deyò, e paran l tou te mete l deyò. Epi nan menm moman yo te vin lwe yon kay, nòmalman yo te rete ladan l, yo fè konbyen mwa epi mèt kay la te vin arive mete yo deyò. Aprè, li te vin ansent. Manman te vin ansent nòmalman epi li pa t gen bagay pou l okipe l. Nòmalman, sa vin rive sè a kounye a vin pran pitit la, men manman pran pitit nòmalman. Kounye a, misye deside, misye vin pran yon aksyon, just, m kwè istwa sa, se yon istwa k ap rive sou Ayisyen, Ayisyèn yo anpil paske pa kite nou lese kote nou ale. Avan n kòmanse.